Aparèy sa l rele deltaplan motorize. Kiyès ki fè li? E paske m wè se ou k ap pilote. Donk se yon ultra léger li ye, se mwen ki ni konsevwa li, ni ki konstwi li. Nòmalman, de nati, mwen mèt di nou m se yon moun, e sitou nan domèn fizik e mekanik, donk lespri m eveye, donk mwen fè may mwen travay e mwen reyalize aparèy sa. Men a premyè vi, donk se yon, m te mèt di se yon ultra léger, sa vle di ke ki plizoumwen fasil a konstwi, men akoz, m te mèt di w, an Ayiti prèske, bon, menm si petèt an Ayiti prèske anyen pa fasil, ou konprann? Sitou an tèm de materyèl, m te di w tout sa ki m itilize a se mwayen di bò. Apa motè a, se kisa ou enpòte la? Donk tout bagay yo se. Motè a se yon motè òdinè, se yon motè motosiklèt 200. Bon, nòmalman, mwen menm, eksperyans m pral fè la a, m ap fè an sòt ke l vole pou tout moun wè l vole, apre sa, tout lide m se fè l desann ankò, paske se, m te mèt di w se yon aparèy ki un petit peu risqué, paske m te mèt di w m pa yon enjenyè de tit, konprann? M pa yon enjenyè de tit, sa vle di ke sa ke m fè a se analiz pèsonèl mwen, donk, e entwisyon e kapasite natirèl k ap travay. Gen mwayen pou desann, gen mwayen pou desann, sèlman m konnen ke evantyèlman kapab gen yon aksidan, men m prepare may mwen pou sa. Mesye, ban mwen ti silans, silvouplè. Pwoblèm ki fè aksidan an rive, se ke premyèman, m pa yon pilòt de tit, sa vle di ke m se yon amatè, m se yon amatè nan domèn nan. M pa pilòt paske fè avyon se youn, pilote l se de. Donk pilòt la se aprann w al aprann li apa. M pa pilòt e dezyèmman, pwen de gravite a, aparèy la te atache, li pa t atache nan pwen de gravite a, sa vle di ke kou l vole, pandan l vole a, sa vle di ke olye ke l ale li fè vòl dwat, sa vle di ke nòmalman motè a pwisan. Donk pwoblèm ki gen la se ke nòmalman m pa gen bon materyèl e dezyèmman zèl la m pa t chache pwen de gravite a, m pa t vrèman, li pa t ojis de pwen de gravite a. Èske sa fè w pran yon leson pou w kab travay li pi byen e ke pwochèn fwa ou kapab bay yon meyè rezilta? Bon, nòmalman, men m pa soubit dekouraje. M pa soubit dekouraje e m p ap dekouraje. E m te di w vòl sa ki echwe a, sa vle di ke vòl sa ki echwe a, nòmalman, m pral pran leson de sela, byen ke sa pral mande m anpil ti mwayen ekonomik, ou konprann? M pral fè mwayen de sela pou m repare li. Reparasyon an pral koute m yon bon ti kòb. E sitou m pa ta swete aparèy m pral, reparasyon m pral fè a, m pa ta swete fè l avèk menm materyèl sa yo, paske materyèl sa yo, se pa materyèl ki ka fè jan de aparèy sa. Donk kisa ou swete Gama, kisa ou ta renmen pou pèmèt ou avanse nan pwojè w la? Ekonomikman m pa gen mwayen. M pa gen mwayen pou sa. Sa vle di ke se volonte k ap travay. Tout sa m ta swete, m ta renmen ke Leta li fon mwayen ke l akonpanye m. Pou l akonpanye m nan sans sa, paske sa ke m fè a la, sa m te mèt di w sa se prèske pa anyen. Sa se fòse m fòse fè sa.